non kriye san. On loray boule m. Depi sa m bezwen an m pa jwenn li wè ameriken sa yo, m ta pito tiye yo. Epi wè m ap vin la m kite on gwo zam nan tèt chak. Epi sa m di a m fini m siyen dèyè l. Bonjou, bonswa ak tout moun ki chwazi rann mwen sèvis e ki chwazi opine ansanm avèk nou nan videyo nou pral pote pou ou la. Pa bliye rann mwen sèvis abòne avèk chanèl la, pataje l epi kite opinyon pa w nan yon kòmantè sou deklarasyon yon gason fè ki se Lanmò 100 jou, chèf 400 mawozo. Hum! Hay, gen koze wi. Gen anpil bagay k ap pase, m ta renmen nou konnen, se sa k fè m chwazi pote yo pou nou. Pataje l a lòt moun pou nou enfòme yo. Paske kote Ayiti ye a, se mwen menm avè w ak yon lòt, se vwa nou tout ki pou kole ansanm, ki pou wè si vwa nou va rive nan syèl la pou Ayiti kapab libere. Otorite nou yo pa konn sa y ap fè, paske yo dòmi a yon panse, yo leve a yon lòt. Sa ki di k ap defann pèp ap fè deklarasyon tèt anba pou nou kapab kontinye mache tèt anba devan tout lòt nasyon. Lapolis chanje chèf chak sezon. Lapolis melanje a lepolis fè nou menm sivil pa menm bezwen dòmi anndan kay paske vi nou pa gen pri devan okenn lòt nasyon. Menm lè w chape poul ou al viv yon lòt kote ou pa alèz, paske depi lakay ou sal, menm lè w ka vwazin nan pa panse lè vwazin nan ba w dlo nan bèl gode, e pa konnen l konnen w salòp, men l moutre w prensip ki genyen. Kesyon m ta renmen poze, kit otorite opozisyon, kit sa ki sou pouvwa, èske yo pa konn al nan lòt peyi? Èske yo pa swiv jounal lòt otorite etranje yo? Poukisa yo menm, yo pa janm ka deside, yo pito toujou ap mache ak ti kwi pandan y ap destabilize yon peyi nan men yo? Yo pa janm chache defann pou yo òganize yo, pou yo fè peyi yo mache, pou yo ka gen onè yo kòm chèf. M ta renmen konnen ki sousi nou genyen. Nou pa wè jodi a menm kòb nou t ap bay zam pou kraze eleksyon oubyen pou fè eleksyon oubyen pou fè w genyen pou kraze biwo, menm zam sa yo k ap goumen kont nou kit opozisyon kit sou pouvwa. Haa! Tèt nou tout cho la. Tèt nou tout cho paske nou wè nou tout an danje. Kit Moyiz Janchal, kit lòt, kit Pyè, kit Jak, tout santi yo gen pwoblèm la paske yo gentan konnen yo ka kidnape swa yon fanmi yo a nenpòt lè. Nou p ap kite pitit nou viv nan peyi a. Non, nou p ap janm kite l viv nan peyi a. Si Lanmò 100 jou ka ap kidnape etranje, pou ap fè Ayiti fè hit nan mwayen sa a, se koz nou tout politisyen ayisyen ki koupab. Bonswa tout moun. Mèsi dèske w te chwazi gade.